site, pa site non m, oke? Cheri, se jis blag mwen t ap fè. E ankò, pa rele m cheri. Bouch ou ta sipoze tranble wi. M te ka kenbe pou ou wi, si m pa t tande w, men kounye a fout kite m pale, pou m pa toufe sou kont ou. M twouve w vrèman engra. Pou m gen 20 ane renmen avè w, nou gen 15 an marye, nou gen yon timoun ki gen 18 lane, pou se kounye a w ap di m pa konn fè manje, pou se kounye a w di w resi goute yon bon manje. Hey, ou fè m deside w, ou fè m deside maryaj nou an. Sa te ka rive, m pa konn fè manje vre. Men ou pa ta fè 20 ane ap bafle yo, ap boure yo epi pandan w ap felisite m.